Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen pase salye nou. Jessica Etienne, salitasyon pou ou. Samantha Augustin depi Pòdepè, salitasyon pou ou. Dany depi Wanament, salitasyon pou ou. Fabiola depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Cassandra Louis, salitasyon pou ou. Jeffnica, salitasyon pou ou. Rosemila depi Wanament, salitasyon pou ou. Eva depi Tomasen, salitasyon pou ou. Charline depi Tour du Nord, salitasyon pou ou. Melanda depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Christelle Boiron, salitasyon pou ou. Joseph Fedia depi Senmak, salitasyon pou ou. Chedeline Philistin depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Alexis Piquion depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Charline, salitasyon pou ou. François Alexandra, salitasyon pou ou. Tassou depi Senmak, salitasyon pou ou. Gerline depi Sen Michel, salitasyon pou ou. Mondestin, salitasyon pou ou. Malaïsa Latouche depi Gwadloup, salitasyon pou ou. Naomi Jean, salitasyon pou ou. Diego Dimanche, salitasyon pou ou. Ketiana, salitasyon pou ou. Simon Moun Abriko, salitasyon pou ou. Linda Metellus, salitasyon pou ou. Mika depi Kafou, salitasyon pou ou. Roseline depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Guerline, salitasyon pou ou. Moun ki pa tande non nou guys, pwochèn videyo n ap tande non nou. Mwen fè pati sa paske m pa vle epizòd la twò long, mwen salye nou nan yon pati. Paske jan nou ban mwen love la, m pa ka pa ban nou l. Ok, mèsi guys, enjoy avèk epizòd 12 la. Pataje, like, kòmante, di m kisa nou renmen, di m kisa nou pa renmen. Pataje l tout kote pou mwen. Mèsi pou sipò nou, mwen renmen nou anpil guys. Nou se kè m. Bizou. Mes amours, silvouplè, m ap mande nou yon sèvis. Mwen gen yon ti zanmi m ki ede m anpil pou n reyalize Vava, ok? M ap mande nou pou n al ba li yon grenn abòne pou mwen, ki se Sam Production 509. Silvouplè guys, nou konnen m renmen nou anpil e nou renmen m anpil n ap fè sa pou mwen. Al ba li yon grenn abòne pou mwen, paske li ede nou anpil pou n reyalize yon pakèt bagay, se li menm ki ede nou. Silvouplè, tanpri, al ba li yon grenn abòne pou mwen, ki se Sam Production 509. Depi w tape Sam Production 509, w ap tonbe dirèk sou paj li an. Ok, mèsi guys. Pase bon dimanch. Mwen renmen nou anpil. Pwochèn epizòd pou dimanch si Dye vle, a 10 è menm lè a.